abòne avèk chanèl la. Non m se Chachou. Aïcha se pou ti pitit fi m nan guys. Avan m kòmanse videyo a, m ap di byenveni avèk tout, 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 tout nouvo abòne m yo. E mèsi avèk moun ki toujou la avè m, ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou share. Ok guys, jodi a m pote yon videyo pou nou. Videyo sa a mwen pote li pou medam yo. Ok. Nou wè mayo sa sou mwen an, men ni. Se yon mayo m t achte pou fèt mwen. So, m pa t mete li tou, so m deside m mete mayo a. Ok guys, an nou pati pou videyo a. M swete nou enjoy ti videyo a e rete gade videyo a jis nan fen, ok? Ok guys, tit videyo a se kòman w kapab anpeche w pran enfeksyon vajinal. Sitou medam k ap viv Ozetazini yo. M ap bay egzanp pou sa k ap viv Ayiti yo tou, men m ap bay egzanp pou sa k ap viv Ozetazini yo avan. Prekosyon nou kapab pran. Ok guys, prekosyon nou kapab pran, sitou moun k ap viv Ozetazini yo. Nou konnen moun isit, nou pa lave kilòt, kòmsi nou pa lave rad alamen, se nan machin nou lave rad. So, tankou kilòt nou, nou kapab lave yo a men, epi nou seche yo, nou mete yo seche anndan kay. Piske pa gen, kòmsi pa gen kote, prèske tout tan se fredi fredi, so se anndan pou nou ouvè yo, sitou moun Ozetazini yo. So, lè yo lave kilòt yo, pa mete yo tann nan vè. Depi nou mete yo tann nan vè, nou gentan konprann sa m ap di a, depi nou mete yo tann nan vè, sitou, depi nou mete l tann nan vè, mikwòb ap antre kòmsi nan pati ki pou ale devan nou. Nou konprann sa m di a. Ok, and sa se youn toujou. Apre sa, Aïcha fè dezòd wi. Apre sa, lè nou fin gen règ nou, toujou make sure nou bwè yon bagay. Menm si se yon ti te. M renmen ti te, m renmen ti te Lipton mwen anpil anpil. Nou kapab bwè yon ti te, tankou Lipton, jenjanm, nenpòt ti te. Apre sa, ou kapab bwè ti, kòman fèy sa rele ankò, ti bonm. Ou kapab fè ti te ti bonm ou bwè. Paske nou wè lè nou, nou konn sa m ap di a medam, lè nou fin gen règ nou, dènye kras san an, li pa gon bon sant. Sa vle di se sa k pa bon yo k ap soti anndan nou, se sa k pa bon yo. Si, pa egzanp, ou pa gen règ ou pou mwa, w ap wè, lè w gen, ou pa gen règ ou pou yon mwa, li pa bon pou ou paske tout san sa yo rete konsantre anndan yo pa bon pou, yo pa bon pou sante a. So, lè san vini, ou oblije bwè yon ti bagay ki pou netwaye kras yo anndan. Lè w fin bwè yon ti bagay pou netwaye, fò w bwè yon ti bagay pou netwaye anndan. Aïcha vin bay pwoblèm la. Men Aïcha! M sot penyen tèt li talè a. M p ap ka fè videyo kote m ap penyen Aïcha paske Aïcha ap vrèman, vrèman bay pwoblèm. M gon nouvo pwodui m ap sèvi pou li la yo. M t ap eseye l avan. Premye pati a gentan fini. Lè m achte lòt pati a, m ap eseye fè ti videyo avè l. Li p ap kite m bay nou wè cheve li. Men li pa vle penyen. Ok, sa vle di chak tan règ la fini, menm si yon ti, mwen depi m pa bwè te, m bwè yon ti anpisilin 500 oubyen yon ti tetrasiklin. Gade je l, je l kale. Sa ap vrèman kòmsi l ap dekrase vye kras yo ki rete anndan nou an. Sitou moun Ozetazini. Apre sa, egzanp pou moun Ayiti yo, nou konnen moun Ayiti yo menm se deyò yo mete kilòt yo. Wouch! Aïcha tonbe. Moun Ayiti yo, yo menm, moun Ayiti yo, se bon bagay, y ap vin pi bon bagay yo toujou. Moun Ayiti yo, nou pa dwe, jan m di a, nou pa dwe mete kilòt nou tounen nan, seche nan dwat. Paske yon egzanp, Ayiti, se deyò nou mete rad yo sèch, van ap pase, pil vye mikwòb ap vini nan kilòt yo, epi apre sa ou pral mete yo sou li, sa w bezwen? W ap gen enfeksyon. Epi, bwè ti te, epi gen yon bagay ankò, yo te konn di mwen lontan lè m te Ayiti, kòmsi, yon egzanp la, yon bout mi devan lakay ou, bout mi jan nou, balkon jan yo rele a. Ou gen dwa gen devan lakay ou la epi yon jou ale, ou chita, ou plop ou chita sou li. Epi li cho, ou voup ou kouri leve. Yo di sa konn fè ou konn gen enfeksyon. Li pa. Li pa yon manti non, se yon reyalite. Se yon reyalite li ye paske sa te rive m yon lè lontan, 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 lontan lè m te Ayiti, m te annik chita konsa, m chita sou bagay la fou. Epi aprè sa, pou! Lè konsa, li vin ba ou yon enfeksyon. Defwa nou ka wè moun nan, nou gen dwa wè yon moun chita la, moun nan chita epi nou wè dèyè rad li ki mouye. Sa ka rive, sa se yon enfeksyon li ye tou. Sa ka rive moun nan te fin chita sou yon bagay epi li voup li leve. Sa ka rive tou li gen enfeksyon an tou. Yeah, jan m di a, depi nou fin gen règ nou eseye bwè yon ti bagay epi bwè yon bagay kanmenm ki nou panse ki kapab netwaye anndan nou, te anpisilin 500, tetrasiklin, tout sa yo. Paske ou wè, ban m ba nou yon egzanp, lè w fin bwè anpisilin 500, m wè sa vre, lè w fin bwè anpisilin 500, lè w al pipi, ou wè, si yon egzanp nan nwit ou pipi nan yon bagay, epi demen pou al jete, kòmsi w pa ka leve pou al nan twalèt lè w pipi nan yon bagay, demen maten lè w pran pipi sa, santi l pou wè. N ap wè li gen sant anpisilin 500, sa vle di anpisilin 500 an netwaye anndan w. Apre sa, bwè anpil dlo. Fò nou bwè anpil dlo. Gen yon ji ankò ki bon, cranberry juice, kòman, m pa konn kòman yo, cranberry, m kwè cranberry a se li ki frèz la. Wi, strawberry se li ki frèz la, men cranberry juice. M ap eseye chèche yon foto la, m mete sou kote la pou nou. Depi nou bwè anpil, anpil, anpil cranberry juice, l ap netwaye kanal nou tou, jan yo rele l Ayiti a, kanal nou. Yes. Apre sa, gen moun tou, yo kapab bwè, kòmsi lè yon egzanp ou retire yon kilòt sou ou, epi ou wè l gon ti sant lay. Li gon ti sant lay tou piti, sa se yon sant, sant sa li nòmal, gen anpil moun ki ka bay tèt yo pwoblèm, sant sa li nòmal, ou sipoze pran li, sa pa vle di ke w malad pou sa ou gon pwoblèm, wi, ou sipoze pran sant li. Ok, ki lòt bagay ankò, ki lòt prekosyon ankò? Ki lòt prekosyon ankò? Ya, sa se pou medam yo m bay li. M bay ti egzanp sa pou medam yo. Tout prekosyon. Men defwa tou, defwa, ti bonm nan konn pa bon. E pa pou di, si w se yon moun kò w, sa depan de kò w ye. Si kò w se yon kò ki, bagay ki di, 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 li gen dwa vin fè yon ti jan konsa. Men, si w te konsa, li gen dwa vin fè w. Men, si w te konsa, li gen dwa vin fè w konsa. E pa tout moun ki renmen l, se pa tout, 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 tout moun ki renmen l, ok? So, epi se pa sèl kilòt sèlman pou nou pa mete tann nan vè a non. M sonje m te Ayiti vre, m te konn mete rad tann nan vè. M te konn mete rad yo nan vè, m pa t konn mete yo nan dwat. M di, oh, si rad yo sot tonbe sou, ya sal, nan dwat la a sal, epi nan vè a p ap sal. Non, m di nan vè ap sal, nan dwat la p ap sal. Epoutan se yon move bagay li ye. Lè w mete l nan dwat la, li pa bon pou bakteri a ou. Lè sa, vye mikwòb la ap antre anndan. Nou wè ti tou ki nan plim kò nou an, la, li vrèman frajil. Sa vle di, mikwòb yo ap antre anndan la, li p ap bon pou kò nou. Ok, guys, so, m swete, m kwè se la m kanpe. Jan m di a, bwè anpil dlo. Lè nou fin gen règ nou, pran yon ti anpisilin 500, men petèt chak 3 jou, oubyen 2, oubyen youn pa semèn, pou jis netwaye kanal. Ok, jan m di a, se konsa, guys. Si nou ta renmen fè plis videyo konsa, kite yon ti tonton konsa mwen, m pa di konsa non, kite yon ti tonton konsa. E pa konsa. Epi si w vin sou chanèl la pou premye fwa, tanpri abòne, kite yon kòmantè, envite yon zanmi w, yon fanmi w abòne avèk chanèl la, nou p ap regrèt. Ok guys, so se la videyo a fini. M gon remèd pou m pote pou moun ki gen mak, ki gen mak pitit yo, m ap eseye l pou mwen. Nou konnen fò m eseye yo avan, avan m vin avè yo. M ap eseye l pou mwen avan pou mwen si l mache, epi apre sa m ap fè l pou m lage li pou nou, pou gen moun ki gen mak pitit la. Mwen menm m gen yo nan jenou m, non e pa nan jenou m nan, nan jarèt mwen. Epi m wè ou vle rive jis anba bò jenou m, m pa vle kite l konsa. So, m kòmanse fè li, m ap gade mwen kòman sa mache avan mwen fè videyo a. Ok guys, m swete nou enjoy ti videyo a. E si ou vin sou chanèl la pou premye fwa, abòne, kite yon kòmantè, like. N ap wè ankò. M ka fè yon lòt videyo avè menm mayo sa. M ka filme 2 videyo yon sèl jou. So, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Bye!